Baz, ou pa konn se lanmè m ye, baz, m pa sere kas frè m. Ou aplodi a sa misye fè a menm? Ou aplodi? E si se mouri nèg la ta mouri sou kòb la, nèg la mande prete yon kòb, li te sipoze prete l li menm. Anben fò m kòmanse detache m avè nou mesye. Genlè yon kolonn malfektè nou ye mesye. Anben n ap mache sou moun pit malfektè nan zòn nan mesye. Ou pa gen sa pou di m non. Ou wè nèg la rive kote m la frè m, li kenbe m nan kolèt. Li menm ban mwen. Li pa kase kou, bon mò vin nan. Kou li te kase, bon ou te mennen nan djab. Non, yo mwen ki te mal fè l, m te vin esplike w sou bagay sa. Ou vin esplike m, m al di misye sa, sa l fè a pa bon men. M pa renmen de jan bagay sa yo papa. M esplike w yon bagay a de, ou al rele nèg la, ou di, yow fèzè. Kèt mesye. Yow. Tèlman pa alèz la men. Franchman pito m pa t al nan djab la m te fè frè m mal wi. Misye te di m sista gen pou l antre m. An palan de Sterline, m poko janm byen kontwòl manzè. Bon, si yon jou yo ta dekouvri ke se mwen menm k ap manje frè sa, kijan yo pral reyaji avè m menm Letènèl? E sa k pi rèd nan istwa a, misye malad. Men m wè m poko al wè misye. Kaka mesye. Se vre, m te mande misye kòb la, misye pa t ban mwen, men misye pa t merite sa non menm. Men bagay djab se bagay se vye bagay mal yo ye menm. Si m te ka defèt sa m t ap defèt li wi menm. Imajine w m te sou de po mouda m, men konnya m kòmanse gen ti frèch mwen menm. Men ofinal m vin wè frèch la e pa sa k enpòtan menm. Lavi yon moun pi enpòtan ke sa menm. Shit. Si m te ka retounen letan menm. M t ap aranje sa menm. M pa alèz menm. M santi se pi gwo krim m te ka fè nan vi m wi. M pa alèz menm. Shit. Baz, ou pi sensè. M te mande w pawòl, lè w te wè m poste m bò bank lan, ou te vin vide sou mwen. Kisa w te sot manje? Te sot manje kalalou oubyen? Oubyen te gen lalin nan gòj? Bon, vag pa mwen menm, m fè zòrèy. Yo, ou wè, ou pa met byen, ou pa met sa nan tèt ou byen menm. Pwòp frè l, nèg la kapab fè l mal epi ki di w menm ki pa anyen menm. Sa k pou di pa wè ba yo lòt semèn nan. Bay mwen bon. Pa senp non frè. Pa senp non kap pale la. Sa fò bèbè sou plas la. Woze son bèbè. Ti djòlè se frè m pa wè bagay sa yo non baz. M pa bèw frè m. Soko e. Soko. Sa banm sans. Yo, konsa nou ye la mesye. Aben, yo. Ou gate san men, ba rete frè. Mèt ale frè. Bann mal, bann malfektè. Bon, m pa ko wè kilè pou m ta di m pral wè misye. E non plis m pa konn ak ki kè m pral gade misye. Se menm mwen menm ankò ki fè nèg la mal menn. Shit. Ou kwè karma pap tounen nan mouda m? Shit. E m deja nan sanm nan 100 mèt. E yo pa ka pa konnen se mwen menm ki fè bagay la. Ay di gon debès nan zòn nan la menn. Kraze. Se tèlman pale. Misye pale plis ke yon kiyè manje l ap met nan bouch li wi menn. Misye tripotay menn, misye tripotay amò menn. Ou kwè m ta fout misye yon leson? M ta fout manje misye. Gad yon ide k vin nan tèt mwen ankò pou m touye nèg la. Sa vle di, e mal, e mal ayisyen p ap janm sispann fè menm menm. Ta remèt Bondye lavi m menm. Petèt. Bondye gon plan pou chak grenn moun. Kwè Bondye pa ta gon plan pou mwen. M deja nan sanm nan 100 mèt men. Oh! Mesye, mesye, mesye. Nèg yo malfektè vre mesye. Choukou malfektè, Senski malfektè. Si m pa byen veye m nan zòn nan mesye, nèg yo ap bay mwen nan djab wi. Tonnè kraze m yo pap ka manje m. De bès wi. Ayayay mwen. Se. Kote Soko tou, li tou kout. Fòm nou an tou. Soko, li te ka bon. Lè mennen Senski kay djab. Epi se ki kenbe m nan toumant mwen dega ankò. On se malfektè men. Ah. Ay fè wout mwen papa, m p ap kanpe nan zòn nan la papa mwen menm. Ay fè nèg vin wè m la pou yo poudre. M reziye m. M ap tann sa k ap vini an. Se swa m mouri oubyen m chape. E nenpòt fason m pa gen dwa mouri. Si gon moun ki kanpe pou detwi lavi m poutèt sa, m ap touye moun nan. Ay nenpòt fason m pa gen dwa mouri. Yo, ti jèn. Gen, ou genlè prese menn. Atann mwen wi. Kibò w ap rive la? Nan wè m ap rive la. Yo menn, ou konnen menn depi yon moun nan wout menn, ou gen aksè yo ka kanpe w menn. Yon enfòmasyon m ap mande w, m pa konnen si w près ou ka ede m menn. Enfòmasyon tankou de kiyès? Ou pa konnen yon patnè k rele Stone nan zòn nan la? A wi, m konn misye. Èske ou ka ban m yon enfòmasyon de misye oubyen ou ka fè m wè misye menm? M pa ka wè misye non, men tankou m ka ba w yon enfòmasyon de misye. Ban m enfòmasyon de misye, paske yo te di m misye malad men m pa pran nouvèl misye menm non. Misye te pi ba, men misye malad byen mal menm. Misye byen grav. Kòman? Ki maladi misye genyen menm? Maladi misye genyen an mwen, maladi kay bòkò. Kòman kay bòkò a? Sa, misye pa t gen anyen menm? Men m byen di w wi, maladi a maladi kay bòkò, men tankou m pa kwè yon bòkò ap ka trete misye. M wè misye la, e pou lanmò l la. Kòman? M pa konprann li. Ou di m maladi l genyen an bòkò, maladi bòkò. Men w di m bòkò p ap ka trete l. Sa vle di, dyab oubyen bòkò k voye maladi a sou li, tankou pou misye mouri, men yo mèt al kay bòkò avè l pap gen solisyon non. Woy! Stone, pou Stone mande w, genlè ou pa konn moun mande w pou li a menm. E pa frè Sensky? Èske Sterline pral gade sa konsa? Sterline pap gade sa konsa. Jan m di w la, m nan sanm nan san nèt. Nenpòt fason m pa gen dwa mouri non. Si gon moun ki kanpe pou bay deran, dead li ye. Anba tè l prale. Ay depi w wè Sensky ou tou wè Lisifè. M poze m laverite petèt ma jwenn yon moun men ma mande yon vye konsèy men. E m tèlman bezwen sekou men. E fò m pase sou misye m pap salye misye. Ay misye kay lage m nan kouri menm. Ay esplike de bèz bagay menm. Epi l ap diskite l ap di e pa li menm ki di l menm. E m konnen se li k di l. Ay dyab la pa ka fè tripotay. De bès la fò m ta manje misye. Pou m ta alèz. Ay misye met lavi m an danje menm. Poze m la w tande menm. Oh my God! Wi. Ebyen wi frè Sensky menm. Lè w rekonèt misye menm? Oh bon m rekonèt misye mwen. Misye, m pa ka, m te kwè misye pa malad vre menm paske pou jan m te wè misye a menm, m wè misye se yon nèg ki te ap avanse nan zòn nan menm. Misye te tanmen, lè m di w avanse a, ou konprann ebyen paske se ayisyen w ye. Se yon nèg ki te tanmen ap woule kò l nan zòn nan, ap manyen ti mwayen bay sa yo, se yon nèg ki renmen travay anpil misye ye tou. Ou di misye malad. Stone? Sèm. M pral sòti deyò a wi m wè si m wè lòt frè a pou m ka regle bagay yo. Ah ok, pa gen pwoblèm. Enben pa rete. Enben m ap vini. Pa gen pwoblèm. Pridan. Dakò. Men sèl bòkò k ka trete l. Men kounye a w di m menm bòkò p ap ka trete l. Men sa w di la, w pale de lajan, pa vre? A di misye gen lajan, pa vre? Wi. Ou konn nèg la gen lajan mwen. Misye ap detwi nèg la, petèt kò li ankò, e sa m te ka di. Mesye, bagay sa di menn. Kòman fè pou yon moun redi pou yon bagay li gen epi kounya la pou yon lòt moun vle detwi l pou sa menm? Kòman sa fè fèt menm? Konsa sa, Ayisyen pa vle w avanse menm, menm, menm. Tèt chaje frè m. Men frè m, m te di w m pa tèlman prese, m pa rete non. Se pa yon cho non. An pasan m pa konn non w non. Non pa m se Luckson, se Luckson wi men non pou mwen. Non pa m se Soukou. Kontan wè w. Dakò frè m. Mesye. Ah, lavi a di wi. Kounya la, kiyès ki dwe bay misye maladi sa la menm? M pa ta rete kwè menm. Yo ta bay misye yon maladi konsa menm. Nèg la se yon nèg k ap travay men nèg la vin gen mwayen, li gen lajan menm. E m pa ta kwè se yon fanmi misye ki ta fè sa tou paske. Are you all my personal dreams? Bonswa frè. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Wè, wè, kòman w ye? Ah, m pa pi mal. Sa fè m tande? Anyen non sè m. M pa wè w menm non, kote w chita nèt? Ki bò w ye menm? Ah pitit m la wi. Ou la kant menm? Wi m la. Franchman m panse Biden vle rele w. Non. E pa Biden ki voye rele m non pitit. Ki bò w te ye? M te Pòtoprens. Pandan m vini. M vin pase moun mwen yo vizit. Men m vini, m vini m pa ka al ankò non. Sa k pase? Frè m nan malad, m oblije pa ka al ankò. Kiyès nan frè w? Stone. Stone. E a ti gason wouj la? Wi. Ah, m te rekonèt li lontan wi. E kounya, kòman l ye menm? Ah, frè a malad byen mal wi pitit. Ki maladi l fè? M pa ka di w non sè m, men jan m ap gade frè a la, si n pa leve pye nou, frè a ap pèdi. Paske menm mwen m te gen yon tonton m bay sa ki te gen lajan, gen yon lòt tonton ki te mande pou l tchwe l pou li. Kòm tout sa yo ka rive, ou wè se yon fanmi li kay mande bagay sa yo, misye pa bay epi tout sa rive, gen tout sa ladan. Antouka menn, fò m ta wè devan menn pou n al wè misye menn. Nou pa legliz. Nou te konn al legliz wi. E poukisa nou pa tounen konvèti avè l ankò? Konnya la, m pral chèche wè ki desizyon m pral pran konnya. Paske frè a malad anpil. Ou konnen tou, dèfwa lè moun malad, bòkò pa ka fè anyen k serye. E legliz pou nou chache, al nan jèn, mache nan sèvis. Pou nou wè sa Bondye ka di pou li. Genlè se sa m pral fè paske mwen m poko konn ki desizyon pou m pran avè l la menm non pitit. Ebyen, fò nou met tèt nou an plas. E a panse de lè n ap panse de mouri, sa vle di l pral mouri jan nou wè l la non. Nou al legliz avè l, fè yo priye pou li pou l konvèti. Epi apre sa, w ap wè si l p ap fè mye. Ok. Apre sa ki bò w pral la? Ah. Desann m ap desann sè m. M pa wè w lontan non. Ba wi. Ann ap kontinye. Oh. Chita men. Dekole. Oh. Misye bliye si m pa zanmi l men. Sa m ka fè men? Kisa w ka fè? Yo poze w tande zanmi. Gad misye men. Kote w vin la tou? Dezabiye sou moto a men. Ok, ann pale. Si gon bagay n ap jere, ann aranje sa. Kisa nou pral, kisa m pral aranje avè w? Ou konn sa k pa pale byen e konsa. M byen kontan w konn kisa frè m. Ok. M ba w respè a. Fò w pran respè avè m. Woy. Ok, ann pale. Wè, m konprann tankou jan w ap reyaji a, ou gen rezon. Tankou m pa t sipoze al rele Debès pou m esplike sa k pase a. Men monchè, tankou nou de zanmi mesye, nou te ka antann nou, mwen menm avè w. Men w pa vle sa. Se ke w nan lari plis. M nan lari plis? Wi. Sa vle di, toutan m pa aksepte zanmi avè w, ou fenk kare lage m nan lari. Se sa w vle di m la? M pa vle di sa, tankou n ap, mwen, tankou m vle di w, si w pa zanmi avè m pou n tankou n al kot Debès oubyen si gon bagay n ap fè a Debès. Si gon bagay w ap jere a Debès, ou menm avè Debès ki konnen wi zanmi. M pa t rele The Best m te rakonte l afè m non. Se ou ki te rele l ki t ap fè tripotay, ki t ap esplike sa k te pase wi zanmi. Oh. Ki ras pou m ap mache? Pou m pa mache avèk bib mwen? Jan m fè bliye bib mwen lakay? Ah ok. Lè m t al nan sèvis la m bliye l, pa gen pwoblèm. Senyè, kòman zòn sa fè ye kounya? Zòn nan pyeje anpil. E m konnen Senyè w p ap bay pèsòn pouvwa pou dirije m. Paske depi m la, lapè. Se pou sa ke w te voye m. M aprann ke gen yon moun ki malad byen mal nan zòn nan, se yon frè l ki fè sa. Kote sa prale Senyè? Ah, lòm mechan vre! Men mèt, tande m, o non de ou menm sa p ap ka fèt. Ann jere sa. Epi ou pa menm wont wap diskite, wap diskite, wap di, wap di epa ou k tay di. Se kòmsi dyab la ka mache fè fèzè wi menn. Ah m baw verite a kounya m di mwen k tal di sa. E ou k tay di. Pa ranje sa. I banm verite. I banm verite, se kòmsi m pat konnen se ou k te dil. Ok, kounya ki plan nou gen pou bès la? Bès? Humm. Chak pale m ki plan ou gen pou Bès. Sou plan ou vin pran m la? Sou plan. M pa vin sou plan mwen. Aki, m te bezwen w byen se vre. Ay, imedyatman ou t al lòt bò a, ou te kenbe m nan kòlèt, ou te ban m dlo tou sa, m te dakò avè w. Koz m te antò. Men jodi a m vini. Yo, ban m di w yon bagay. Ou wè, se paske lè m te nan pwoblèm nan se ou ki te kanpe avè m, ou te mennen m kote w te mennen m nan. Ki fè ou wè se sa sèlman m fè nèg. Ou wè, pou sa m gen nan tèt mwen pou ou nèg. Se pa t kolòn mwen w te ye lè konsa frè m. E pa ou menm ki t ap vin kanpe anfas mwen an la non frè. Zonbi. M pa t ap menm gen aksè avèk zonbi w non. E vann m t ap vann ou wi. Ok, kounye a pale de bès la. Ki plan n gen pou fè avèk bès? Talè, on plan ou sot fè avè 2 bès ou vin gade, ou vin bat vant mwen pou fè m pale oubyen? Non, tankou 2 bès, li soti nan zòn nan, m santi misye tankou l ka mete mwen avè w nan kouri la. Ou menm avè m l ap met nan kouri? Wi, se bon, se ke m fin al esplike nèg la. Ban m di w yon bagay, si w panse ke li te ka mete w nan kouri, kouman w t ap di l sa? Mwen menm w ap met nan kouri oubyen ou menm w ap nan kouri a tou? E sa, m pa t konnen si misye tankou l ta pral tankou mache pale moun nan zòn nan di nou se malfektè. E sa m vle di w la, e si n ap fè yon fen a misye n ap fè l. Bon si gon fen w ap fè, ou menm k ap fè l avèk misye. Ou wè, m te gentan tranpe men m nan san pou bay frè m menm. Se kòmsi m santi kama ka retounen nan mouda m menm. My personal dreams.